ale. Ou pa m wè Wadli. M ap wè vòlè a vre non. Non, travay li ye. Ki travay l ap fè la? Ah, m konnen. Sèlman l annik di m li nan travay, li pa janm di m ki travay l ap fè nan sa. Misye ap pase kaka sou moun mwen wè. Woy, men Wadli, gade, men Wadli. Men Wadli. Yo, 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 nou nan site la, papa. Misye fòkè n ye, mesye. Pi fòkè, men. Te dwe travay, papa. Fè lajan. Ben, sa m pase ba lòt ti baz la, mesye. Kòb m pral boule avè nou la, eh. Oh, e sa m bezwen? Ou nan travay. Fò w boule kòb avè nou, papa. Ah, bon, m konnen patnè m nan, mesye. Ah, monchè. Nan ba nan zanmi li, mesye. Bon, travay sa la m jwenn nan, si m pa t gen zanmi ladan l, m pa t jwenn li, non. Mesye, yon bagay ki rive m la, mesye. Ah, monchè, men nou gen twòp pwoblèm, mwen menm. Gen chak tan m la, menm, se gen pwoblèm, menm. On mont m achte. Kounya la, kounya m achte mont lan. M fè on foto. Kounya m fè foto a, a mont lan. Lè m al gad foto a, men, e kwè m wè mont lan ap mache nan foto a, men. Ou wè, ou sou foto a, mont lan. Non, m pa kont li, m pa kont li. Sa ka fotokopi a. Orijinal. Orijinal. Yo pa konnen, men. Monte, men. Mont sa yo pa konn lòk non, men. Lè ou fè foto a, y ap mache, papa. Men ban m di w yon bagay, men. Pran nan travay la. Konnen, n ap fè avyon. N ap gon avyon m fin fè, nèg yo di m konsa pou m al aprann kondwi. Y ap pou m tou moute tout bagay nou fè ladann nèt. Ya la, m ap kouri avyon sou lanmè a konsa, l pran pann kawotchou, m desann sou lanmè a, m moute kawotchou a. Nya, kabiratè fren an eklate nan figi m, m mouri menm. Oh! Si m di w m mouri, m pa m pa wè la antèman m chanje. Lè m al nan antèman m tèlman kriye. Oh! Wadli. An? Ale di w mouri? Al nan antèman w kriye menm. Oh, non. Ale di w on dèy la. Oh, mwen prèt mouri, monchè. Bon, paske mwen ki tèlman fò. Kòman l fò a? Non sinyal kouran. Li pase 350 mayo, 350 chemiz.